M santi ke w ap chache m pami ex ou yo. M vle raple w yon bagay. M pa jan de gason ki pral met ajenou nan pye w, ofri w flè pou m pwouve w ke m renmen w vrèman. Ok. Men, tankou ou menm, èske ou renmen diferan pami lòt yo? Ban m di w yon bagay. M santi ke w ap chache m pami ex ou yo. M vle raple w yon bagay. M pa jan de gason ki pral met ajenou nan pye w, ofri w flè pou m pwouve w ke m renmen w vrèman. Mwen renmen diferan. Brèf, pou mwen menm, m renmen jan ke m renmen an. Fason pèsòn nan pa renmen. Men, m santi gen anpil bagay w ap chache nan mwen. Si se prèv sa yo ke w ap chache vrèman, w ap mal chache lanmou. Paske lanmou pa m nan pa manifeste menm jan avèk lòt yo. Ou serye? Se sa k fè m vle w konnen ke m renmen w de manyè diferan. M p ap di w ke m diferan non. Paske si m di w li ke w p ap kwè m. Men se si ke si nan aksyon m yo, ou kapab twouve ke m diferan. Epitou, poukisa w enkyè konsa? Si ke m renmen w, si ke m renmen w. Se sa k pi enpòtan pou ou? Aksyon yo pa enpòtan? Sa ke m fè yo pa enpòtan? Di m. Dèfwa m menm mete pantalon m nan plat. Sa yo pa yon prèv de yon vrè santiman, yon vrè lanmou. Fò m te tout tan m t ap di w ke m renmen w. Se sa ke w anvi tande? Wi. Vrè lanmou an, se lè w poze aksyon, dèfwa san pale. W ap teni kont vrèman ke m renmen w. Ou fè m santi m bouke. E m pa t deside renmen konsa ankò. Dezole. Brèf, ou pa merite nèg tankou m.